Bon, ti videyo sa m ap fè li paske m tande yon pakèt moun bò kote m ap pale de eleksyon k ap fèt la. Yo di ke moun Clinton yo fè Ayiti mal, yo fè nou Ayisyen mal. Bon, m pa konn nan ki sans ke nou di yo fè Ayiti mal, paske pou dabò Clinton, Obama te nome l anbasadè pou Ayiti, nan sans ke pou l te reprezante pou èd. Men Clinton pa t ap travay pou Ayiti, li t ap travay pou prezidan ameriken, sa vle di djòb li, se fè travay ki an favè ameriken. M tande gen moun ki di ke l kraze diri Latibonit, men ekout, Ameriken gen sa yo rele w farmland ki isi, ki vann Ayiti dè tòn e tòn de diri pa mwa. E Tchako se youn nan moun ki achte plis diri nan men farmland. M panse ke Clinton pa fè anyen mal pou de Ayiti, se politisyen nou yo ki pa dwe chache met kòb nan pòch yo. Men sa pa gen anyen pou wè avèk Clinton fè mal avèk Ayiti, paske Clinton pa t ap travay pou Ayiti. Clinton t ap travay pou Ameriken, pou peyi l ki Amerik la. Ou wè sa m di w? Sa vle di ki Ozetazini. Sa vle di ke li t ap travay pou peyi l, li pa t ap travay pou Ayiti. Sa vle di ke m twouve ke nou menm Ayisyen yo, nou mal konprann bagay yo. Kounye a la, n ap mobilize pou n al vote yon moun ki pa menm an favè moun. Paske gen yon pakèt Ayisyen ki pa bò isi, ki pa gen papye. Ke Donald Trump di ke y ap depòte yo. Moun sa yo, sa pral enflame peyi a plis an Ayiti, o nivo ekonomik, sekirite, ou konprann. M panse ke li lè pou nou resezi nou, pou nou wè kiyès ki nan avantaj nou. Ok? Clinton pa fè Ayiti mal, paske Clinton pa t ap travay pou Ayiti, Clinton pa prezidan d'Ayiti, Clinton t ap travay pou Lèzetazini an misyon an Ayiti. Sa vle di ke li t ap fè sa ki nan avantaj Ameriken. E which ke m panse ke l fè yon bon travay pou peyi l. Ok, paske se pa t pou Ayiti li t ap travay, ok. So sa vle di ke tout fanmi ayisyen m yo, nou kapab al vote demen si Dye ve, nou tout granmoun. Men m panse ke si nou bay Clinton vòt nou an, l ap an favè yon pakèt Ayisyen nan peyi a k pa gen papye. Mwen, mwen genyen, m ap ba l vòt mwen an pou anpil lòt sa ke m konnen. Pou anpil lòt bagay ankò, pa sèlman pou Ayisyen, pou anpil lòt bagay k ap nan avantaj nou, pou kolèj free, pou yep, kolèj free, anpil lòt sèvis ankò. Obamacare, m konnen ke ki itil yon pakèt moun ki pa t gen asirans nan peyi a. Which ke lòt opozisyon an di ke monte l monte l ap veto li, l ap cancel li. So sa vle di ke m ta swete ke nou panse byen pou nou wè kiyès ki nan avantaj nou, kiyès ki pa nan avantaj nou. M pa t ka rete pou m pa fè videyo a, men Clinton pa fè Ayiti mal, paske Clinton pa t ap travay pou Ayiti, Clinton pa Ayisyen, Clinton t ap travay pou peyi l ki ameriken. Epi that's it, wi. So pa renmen l. W al sou Adjewa TV epi w a eksplike yo. Ok? Pa gen pwoblèm. Ciao.